m gen dwa ba l yon ti konsèy, men m p ap janm al di, e non, kòmsi ou sipoze ap pwoteje, you know, kòmsi fò moun nan gon tan tou, si li atake, ke kòmsi li ka reyaji. Ok, kòmsi lè m di atake a, se nan sans ke si yon moun di l yon move pawòl, ke li ka di ke pawòl la pa fè l byen, jan l vle di ke l pa fè l byen an. E yon fason ke nou ka sipòte yon moun k ap fè yon dèy, se ba l espas pou l santi sa l dwe santi san nou pa rantre nan jijman. Ok? Vas-y. Mwen, sa anpil moun pa reyalize, se ke lè w pèdi yon moun, ou pa pèdi l yon sèl fwa. Ou pèdi moun sa prèske chak jou diferaman. Ok? Mwen pèdi Mika fizikman 15 oktòb. Ok? M t ap fè yon konvèsasyon avèk frè Mika e li oze di m ke fòk mwen siyen tout mizik Mika yo ba li. Li di m ke si m pa siyen tout mizik Mika yo ba li, kisa legasi pa misye ap ye? Lè m di misye, lè w di m fè sa, sa vle di se pou m ba w legasi frè w pou ou menm ou ka gen yon legasi. Pa vre? Li di m legasi Mika se figi l avèk repitasyon l. M pèdi Mika all over again lè l di m sa. So, talè a gon moun ki mande m kouman m fè pou peace of mind mwen, m pa ka gen lapè lè m gen bagay sa yo k ap rejwe nan tèt mwen konstamman. Èske w konprann? Lè on moun vini pou ou di m, oh, pou fanmi moun nan di w, ou gen delizyon, ou panse ke Gaby se pitit ou li ye, tout tan w ap refere a Gaby de pitit gason, se pa pitit ou ke li ye. M pèdi pitit mwen an plis de sa. Sa vle di ke kounye a w vin mete m nan yon pozisyon kòmsi m prèske santi m mal paske m refere a Gaby an pitit gason m. Èske w konprann sa m ap di w nan? Sa vle di m pèdi. W ap pale de manman Gaby, right? Se pa de manman Gaby w ap pale. Se pa manman Gaby. Ou konprann sa m ap di w nan? Apre sa, sa pa sifi. Premye Mother's Day mwen, san Mika, ou voye papye avoka w pou asiyen m. M pèdi Mika ankò. Èske w konprann sa k vin rive a? Poukisa? Paske m pa vle ba w mizik Mika yo. Apre sa, ou di m, o, Mika Ben pa t pou Mika, Mika Ben se pou mwen l ye, Mika se figi Mika Ben li te ye. M pèdi Mika ankò. Sa vle di ke lè yon moun ap reflechi, ou pa konn kisa ke. Pamela, ou pa konn kisa yon moun ap pase, ok? Lè yon moun ou chita dèyè yon ekran, yon entènèt, ou gen de bagay w ap di, paske Ayisyen renmen pale w mal. Yo gen de bagay y ap di, ok? Pou manman Mika rele manman m, paske m pa t vle siyen mizik yo bay gran frè Mika, li rele manman m, li di manman m ke m s on frodilez, mwen s on volez. Depi lè sa manman m gen pwoblèm tansyon. Ok, li pa sifi pou papa Mika rele manman m, pou l di manman m, oh, et tu dois vérifier ce qui se passe avec ta fille, oui, parce qu'elle est une voleuse. Bagay ke m ap kache pou fanmi mari m, pou vin foure manman m ladan l. Paske m pral di w yon bagay, wè lè w marye avèk yon moun, ou mèt fè sa w vle. Ou menm w ap toujou padone moun yo paske se ou menm ki chwazi moun yo. Men fanmi w pa oblije padone yo non. Li pa gen, li pa menm bagay la. So, lè yon moun ap mande kijan ke Vanessa jere dèy li, yo pa gen okenn ide de kisa ke m ap pase an reyalite. E mwen deside pa pale de detay yo, paske se pa plas mwen pou m vin ouvri zye pèsonn sou pèsonn. Yon bagay ke m ap di, like, as I was saying, kòmsi, kòmsi m pap janm nan yon espas kote m ap di w, di sa, pa di sa. Sèl bagay, kòmsi, as someone that cares, m jis vle w asire w ke, paske sa w ap viv lan deja difisil ase, kòm mwen konnen ke gen yon pati de pwosesis legal, m jis vle asire m ke, kòmsi, sa pap afekte, kòmsi, pwosesis legal an nan anyen, paske Vanessa se yon moun ke kòmsi ke yo te rele lajistis, donk se pa vle m vle mete fen a sa l ap di an non, men m jis vle asire m ke nan sa ke petèt ti mòso l ap pataje avè nou an, ke li pap gen ankenn pwoblèm sou le plan legal. That's it. Ok? M pa kwè si l ap gen yon repèkisyon sou le pwen legal, Pamela, men m pa gen anyen ke m di ke m pa ka back up avèk prèv. M pa gen anyen ke m di ke m pa ka back up avèk prèv, m pa gen anyen ke m janm di an piblik. Byen ke ou konnen Ayisyen an pral di, oh, moun pa janm nan zen, se yo menm k ap vin fè zen. Oh, bagay, depi w pale, depi w pale verite, yo chèche yon jan pou yo di w se manti w ap fè. Se konsa Ayisyen. Menm Ayisyen sa yo ki te vini, ki pa konn anyen nan anyen, oh wi, m te bezwen vòlè 50 pousan konpayi Mika. Yo pa gen okenn ide de kisa k ap pase. Ou konprann sa m ap di w nan? So, chak fwa on moun di m on ti bagay konsa, mwen pèdi Mika ankò. Se kankou m ta di w, 15 oktòb ap se répète a chak fwa ke on moun fè m on bagay konsa. Ou imajine w ap pale avèk avoka m, ou di, ki dwa Maya genyen? Maya fèt dèyè do Mika, nou pa menm konn si se pitit Mika. M pèdi Mika ankò. Lè avoka m di, oh, Monsieur Benjamin, j'ai bien compris, vous questionnez la paternité des enfants? On arrivera là. M pèdi Mika ankò. Oh my God. Les choses ne sont pas aussi simples et aussi claires que les gens le pensent, Pamela. E m konnen ke si live sa save, it is what it is. De toute façon, 2025 nan, yo p ap jwenn mwen. Tout moun sa yo sou entènèt la, nou p ap jwenn mwen. Kounye a se sou subscription pou n ap wè videyo pitit mwen. Premye janvye se wè y ap wè yo, e Vanessa efase sou entènèt la, yo p ap jwenn mwen, yo p ap jwenn ti live sa yo, yo p ap jwenn videyo pou y ap vin pale mal, pou y ap vin pale pitit mwen mal, paske yo nan tèt yo, yo panse ke yo konnen yon bagay de ou, yo, they think they know. Ou konn e m bagay. You don't have, Ou konn bagay MTV an ki di, you think you know, but you have no idea what a person is going through. Moun sou entènèt la, yo panse yo konn yon bagay, men yo pa gon okenn ide de kisa, ki kouraj mantal ke m oblije genyen pou m souri bay pitit mwen chak jou. Pandan ke m ap pase etap sa. Men m gon bagay ke m sur et certain, Bondye gran, tout bagay gen pou fini. Si bon bagay ap fini, move bagay gen pou l fini tou. Donk, m pa vle fè konvèsasyon sa avèk ou pou m ta an ipokrizi, pou m ta di w ke m gen tout repons yo, m gen tout solisyon pou yon moun fè dèy yo. Paske lè yon moun wè m sou entènèt la, yo di, oh wow, l ap jere dèy li byen. Wi, efektivman, m ap jere dèy mwen trè byen nan opinyon pa m. Respektivman, m panse ke m ap jere dèy mwen trè byen. Paske m gen anpil bagay ke m ap pase ke moun pa konnen ni yo pa konprann. Se manman m ki konnen, petèt Caroline, avèk de twa nan zanmi Mika yo ki te vrèman zanmi Mika. M ap pale w de vrè zanmi Mika. M pa pale w de zanmi ipokrizi. Real friends. Yo konnen. Ou konprann sa m ap di w nan? Men, m pa p janm yon moun k ap vin di w chwazi bò dwat, chwazi bò goch. W ap chwazi sa konsyans ou di w pou chwazi a. Ou konprann sa m ap di w nan? Quand il s'agit de deuil, chak moun jere dèy yo jan pa yo. Wi, m gen anpil bagay ke m ta ka di, m gen anpil prèv ke m ta ka mete sou entènèt la, men a kisa sa ap sèvi m? Li p ap sèvi m a anyen ditou. Men mwen menm mwen konn verite a, pitit mwen yo ap konn verite a lè yo pi gran. Wow. Gen yon bagay ke m ta vle di. Mwen menm, ok. Pandan n ap pale de aspè sante mantal, m konnen ke gen yon bagay ki trè kouran, ke kòmsi, quand il s'agit de fanm nwa an jeneral, yo toujou gen naratif sa, ke kòmsi y ap pale de crazy black woman. Ke kòmsi, anpil fwa, lè on fi snap, yo pral wè ke, oh my God, kòmsi, poukisa l fè sa, poukisa l konsa, men se kòmsi, mwen, chak, m panse ke anpil fi viv li a on nivo ki diferan, e sitou fi nwè lan, kote ke ou gen dwa ap viv on bagay pandan lontan, ou eseye kenbe, ou eseye, kòmsi, you know, aji on fason ki klas, men gon kote ki rive, ou ka eksploze, e anpil fwa, yo pral ba w etikèt sa de, kòmsi, wi, mèsi, I'm so ke angry black woman, ke kòmsi ou pete on kab e tou, men fòk nou konnen ke antanke imen, chak moun gon limit. Chak moun gon kantite de bagay ke yo ka pote, ok? E m pa konnen tout istwa an lon e an laj, but sèl sa m konnen, la devan m nan, nan live lan, mwen gen on vèv ki anfas mwen, on vèv ki pèdi mari l alò ke li te ansent, on vèv ki gen 2 timoun ke l ap leve. Mwen pa konn kòmsi the other side of the story, but sèl sa m konnen se ke, kòmsi mwen menm pa rapò a, avèk kwayans pa m tou, m konnen ke de toutes les façons, ou sipoze sipòte on vèv. E m panse ke si gen yon bagay ki trè vilnerab ka yon fi ki pèdi mari l, ki pou fè ke kòmsi menm, kòmsi Labib di w ke sipòte vèv yo. Bay, kòmsi, bay, kòmsi la pou vèv yo. Donk, mwen m m jis la pou m di ke, Vanessa, sensèman, ou gen anpil moun ki la, ki avè w kòmsi pa konnen vrèman de kisa w ap viv, men sèl sa m konnen se ke, m jis la, kèlkeswa emosyon yo, kèlkeswa sa w ap viv nan moman, mwen jis konnen ke yo pa pral rete pou toutan. Ou p ap ka rete nan espas ke w ye an. E anpil moun ki sou live lan k ap voye anpil sipò, k ap voye anpil, ke y ap priye pou ou, tout jan de bagay sa yo. E m panse ke si sa fè kanmenm 2 zan ke kòmsi ou nan menm, kòmsi ou nan menm espas lan, ou nan sitiyasyon an. E si jiska prezan kòmsi gen anpil bagay ke kòmsi ou te kenbe pa anndan, m pa ka imajine kijan sa te ye, ok? Donk, M gen anpil bagay ke mwen kenbe e ke m aksepte paske. Qu'est-ce que tu veux, chérie? Tu veux ça? M gen anpil bagay ke m aksepte e ke m kenbe paske amou mwen genyen pou Mika, se kankou n ta di w amou nan depase m. Ok? Sa vle di ke ou konn wè lè yon moun ap fè w mal, men paske w konnen ke moun ou renmen an te renmen moun sa tou, ou aksepte l nan men moun nan. Malgre tout bagay, jiska ane sa, jiska 2 mwa de sela, nenpòt kisa yo mande m mwen ba yo l. Jis pou klarifye, paske, an se mande m èske m ka ba w konsèy sou live lan pa rapò a sante mantal ou, gen yon bagay ki enpòtan paske nan tout sa yo, m ka ba l konsèy de kijan, kòmsi li ka viv dèy, de pwosesis lan, yon seri de bagay, men le fè ke tèlman gen anpil faktè, gen de bagay ke m pa menm ka petèt kòmsi di konsa, paske nou te vle fè l nan yon sans ki global, e m panse ke le fèt ke, pa egzanp la, li nan yon pwosesis kote ke legal, kote yo, li nan, kòmsi yo mete l, yo mennen l an jistis, donk li gon kou, li gon kote finansye, li gon aspè kòmsi ki ajoute yon lòt chaj mantal, donk m panse ke se yon bagay ki vrèman konplike. Donk, li konplike e li lèd. Li konplike e li lèd. Ok? M konnen ke sa m di yo deja pral fon pale anpil la, du tan pou aswè a, demen e petèt ane pwochèn or whatever. M abitye avèk Ayisyen m yo, m konnen ke jijman ap vini. Ok? Men, au point de vue légal, jan di a, tout bagay deja nan lajistis, e se pa kankou m ta di w dokiman legal yo, si yon moun ap vle chèche yo, p ap jwenn yo, paske se dokiman legal, tout dokiman legal piblik. Yo ka jwenn tout bagay. So, si yo bezwen al chèche prèv yo, yo mèt al chèche l pou kont yo. Pou le moman la, konvèsasyon au point de vue légal, se kòb GoFundMe an, ke yo ta renmen ke mwen remèt tout kòb GoFundMe an bagay sa yo, paske nan tèt yo 50 pousan kòb GoFundMe an te dwe ale a yo menm. Donk se la nou ye. Bon, nou pa kontinye konvèsasyon an paske timoun yo vin la. But, Pou moun ki ap di m kite madam nan pale, fòk nou konnen tou ke kòmsi mwen nan live lan, mwen, se mwen ki sipoze moderatris lan, donk gen de bagay, sa vle di ke mwen sipoze poze l yo, mwen sipoze gade èske, paske li pale de yon pwosesis legal, mwen sipoze gade èske petèt gen de enfòmasyon ki petèt p ap bay plis pwoblèm, paske mwen menm m pa menm ka imajine, paske lè Vanessa, paske li ta pale, nou te nan yon reyinyon, kòmsi pou travay kote ke Vanessa di ke, ki, konbyen è de tan ou travay ankò? Apeprè 80, 75, 80. Lè l ta lè è de tan sèlman travay, san nou pa rantre nan tout detay sa yo, mwen sa te fè, pou moun k ap pwosesis ke l ap viv lan, pwosesis dèy lan, e ki gen de ti.